Kòman w konvenk yon fanm ki di w, m pa sou renmen, oubyen mwen pè renmen? Ki rezon k ka fè l di w sa? Ann al dekouvri yo avè m nan videyo sa a. Byenvini isit kote tout bèl sitasyon yo kache. Yeah, jan w tande l la, gwo ti nana w ap koze, pawòl ou fini. Pa fatige w, ou renmen l ou pa wè ki fason pou w rive sou li. Ou bezwen bèl ti pawòl dous pou fè kè l kontan, fè l panse avè w, fè l reve w. Ebyen, se nou! Wood 509, pa bliye nou se top la nan zafè sitasyon kreyòl. Abòne san ezite, ou p ap regrèt. Premye rezon k ka fè yon fi di w, m pa sou renmen, li ka fèk soti nan yon relasyon kote ke li blese, e se li k viktim nan. Li gen anpil dout ke l pa pral reviv menm senaryo sa yo si l ta antre nan yon relasyon avè w. Nan sitiyasyon sa a, kisa m ta dwe fè menm? M raple m kèk ane, m te rankontre yon demwazèl ki te di m, M fèk soti nan yon relasyon, kè m blese, m poko prè pou m renmen. Pou m montre l m s on bon gason, m elwanye l pandan 2 semèn. E lè m vin retounen sou do pye l, li di m, Dezole, paske m gentan gen yon moun nan vi m kounya. M pa t janm tande w. M te santi m blese koz m te renmen l tout bon. Aprè, m te vin rann kont erè a se te mwen. Souvan lè fi a di w jan de bagay sa yo, se jis l ap chèche yon asirans pou l renmen avè w, paske li gen dout ke l pa pral reviv menm kochma ke l te viv nan relasyon pase a. Kijan w ka konvenk li e ba l asirans ke l ap chèche a? Ou pral esplike l yon senaryo kote ou apèn soti de yon relasyon ke ou viktim. L ap vin rann kont ke li pa sèl sou bato a, l ap fè w konfyans, l ap vin zanmi w e rakonte w istwa l la pi byen. Sèvi l konseye, montre l ke ou diferan de nèg ki te nan vi l la e menm de tout lòt gason. Konsa l ap rann kont ke li sipoze tante yon lòt chans avè w. N ap pran dezyèm rezon an kounya. Sa ka rive li pa enterese avè w. Wi, sa ka rive li pa vle w pou mennaj li, men li pè di w sa. Li santi l mal alèz pou l di w sa dirèkteman. Petèt, li pa vle blese w, men li di w li poko prè jis pou w pati lwen. Pa gen posiblite pou w bon sou li depi l pa renmen w. Men, depi w wè l pè di w non dirèkteman, konnen w konvenk li. Ale avèk fyète flannè. N ap pran twazyèm nan kounya pou n ka fini. Li gen plizyè moun ap koze avè l, men li pa wè kiyès pou l ta chwazi nan yo. Li oblije di yo, mwen poko prè pou m renmen, yon fason pou yo ka ba l yon souf pou l reflechi e fè chwa definitif la. Nan ka sa a, kisa ou ta dwe fè? Kite l reflechi oubyen kontinye koze avè l? Malè a ou ki elwanye l nan pretèks ke ou ba l tan pou l reflechi. E malè a ou tou ki pran tan nan koze avè l tout jounen pandan ke l di w li poko pare. Piske ou pa gen dwa elwanye l ni koze avè l, ou pral jwe wòl yon ga sipè fò ke tout fi ta renmen genyen bò kote yo. Kounya, ou pral sispann pale l de santiman ke w gen pou li a. San pèmisyon l, ou pral aji tankou ou te gentan mennaj li. Ekri l chak jou, mande l kòman nwit lan te ye, kòman l pase jounen l, èske l manje. Montre l ke ou sansib e kyè pou li. Toujou ba l ti blag, fè l ri, fè l santi l alèz chak fwa l ap pale avè w. Di l bèl pawòl, di l bote l la san parèy. Fè l santi pwoteksyon l ap chèche a pa lòt kote ke bò kote w. Anfen, l ap di, Kisa m ye pou ou? Ou menm, reponn li konsa, Mennaj mwen, fiti madan marye m. L ap di w non, ou bliye, nou pa renmen non. Ou menm, reponn li konsa. M pa bliye anyen, se jis yon fi tankou w merite yon gason tankou m pou ba w tou sa yo. Pa bliye ke tout zanj dwe gen yon paradi. Paradi pa w la, se kè w. Istwa pa ridikil. Kite lanmou mennen w. Waw, ou pran fanm nan. Depi sou kesyon sa l poze w la, se klè ke ou rive sou li. Sa se moman menm pou l mete w alèz e aksepte renmen avè w. Bon, n ap kanpe la pou jodi a. M espere n te byen enjoy ti videyo sa. Pa bliye kòmante si w renmen. Lage ti dife nan espas kòmantè a. Se sinyal ki di nou ke videyo sa rive sou ou e n ap pwodui pi bèl toujou pou fè w plezi. N ap kwaze pou yon lòt videyo. Tchaw!